Nou kapab di ke an tèm de motivasyon seksyèl ke Bondye li menm li mete pou kòmandman l kapab antre nan egzekisyon, nou wè ke, jan pwovèb la di, pami diri, ti wòch goute grès. So, nou vin wè ke nòmalman, yes, gen kote de plezi ladan l, men toujou sonje ke rezilta a se pwokreyasyon. So, gen moun ki plis enterese a kote de plezi la ke rezilta a. Gen moun ki pa kontan dèfwa rezilta. Konsa gen moun ki, majorite moun toujou kontan rezilta a tou, paske, e an reyalite, se yon benediksyon ke l ye. Lè Bondye mande pou kwase e miltipliye, se yon benediksyon divin ke li ye. Ou konprann? E li fè lòm di byen. Paske si pa t genyen de pwojeniti ki pou ranplase nou, enben, mond lan t ap san sans. Paske gon lè ke nou ap pran repo de travay nou sou latè, mentenan nou bezwen lòt ki pou pran la relèv e kontinye e travay misyon ke lòm genyen sou latè. So, nou benefisye de rezilta an menm tan, se yon benediksyon ke li ye. So, nou vin wè ke sikonsizyon an, ok, li konekte a la pwokreyasyon. Trè enpòtan. Li konekte a la nesans, li konekte oubyen la pwokreyasyon. Ok? Trè enpòtan. Alright? Se sa m ap montre nou la nan etid sa ki se Abraram k ap sikonsi a 99 ane. Anviwon 100 tan. Ok? Pa bliye chif 100 an, li siyifi akonplisman. Alright? Akonplisman. Sa vle di Bondye toujou ap akonpli pwomès li anvè nou. So nou wè espirityèlman, nan nivo espirityèl, sa vle di si genyen yon kouto espirityèl ki se lapawòl, ebyen gon kò espirityèl tou, la kote sikonsizyon an pral fèt. Asavwa, daprè Ebre 4 vèsè 12, ebyen, sikonsizyon sa a li pral anlve, ebyen, tout sa ki pa bon lakay nou, nan santiman nou, nan panse nou, nan kè nou, nan lespri nou. Ok? E se yon zouti espirityèl ki ka fè sa, paske pati sa a se yon pati espirityèl ke li ye. Li pa fizik. Ok? Paske Labib di se sa ki sòti nan lòm ki souye lòm. Sa vle di sa ki nan panse nou, sa ki nan ide nou, sa ki nan refleksyon nou, sa ki nan imajinasyon nou, sa ki nan meditasyon nou. Wè, se sa yo ki souye lòm. Paske anpil fwa panse yo, yo pa pwòp, yo pa sèn. Tandiske avèk la parole de Dieu, avèk levanjil, avèk Bondye li menm ki ap eklere nou, ki nan lavi nou, yes, panse nou yo kapab renouvle, nou kapab gen de bòn panse, de bon santiman, nou kapab gen de bòn zide, nou kapab gen de bòn refleksyon, nou ka medite byen, nou ka reflechi byen, paske nou gon limyè de la parole, paske nou genyen yon sibstans espirityèl, ebyen, ki sanktifye, oubyen ki pirifye, oubyen ki lave panse nou, ok, ki lave kè nou, ok, ki lave lespri nou, ok, ebyen, se la parole de Dieu. En un mot, pou moun k ap ede m fè konklizyon yo, ebyen, se pawòl la mentnan ki ka sikonsi kè nou, lespri nou, lavi nou. Ou wè sa? Ou wè sa? Kounye a nou nan yon lòt nivo la, nou pa nan fizik la ankò non. Nou nan pase, sonje byen nan Ebre 4 vèsè 12 la, li di w, la parole de Dieu, elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Pou l ka wè kote maladi a ye, pou l ka wè kote pwoblèm nan chita, pou l ka wè kote enfimite a ye, epi pou l anlve li. E se youn nan rezon ki fè Bondye di, l'homme ne vit pas seulement de pain physique, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. So, lapawòl se yon enstriman espirityèl mirakile ki kapab pwodui de mirak lakay mwen, lakay ou. Ok? So, se sa. So, nou vin wè ke kouto sa, se levanjil, se Kris menm ki se kouto a, ebyen, k ap vini, k ap sonde lespri nou, sonde panse nou, sonde lavi nou. Hein? Hein? Menm jan l te di a fanm samaritèn nan, ou gen rezon, ou di ou pa gen mari, ou sou sizyèm e dènye sa k nan men w nan pa pou ou. Amèn. Hein? Pawòl la penetre fanm samaritèn nan. Fanm nan sezi. Fanm nan sezi. Di, ki moun ou ye? Èske w se pwofèt? Kouman w fè konn lavi m? Kouman w fè konn ki moun mwen ye? Kouman w fè konn dènye k nan men m nan pa pou mwen? Kote w jwenn bagay sa yo? Hein? Ebyen, se sa pawòl la fè. E nul n'est caché devant la parole de Dieu. Nul! M pa bezwen konnen jan w te smart. M pa bezwen konnen jan w te entèlijan. M pa bezwen konnen jan w te pa t genyen mètdam pase w. M pa bezwen konnen kòman w te smart nan lavi a. Men se sèl devan Bondye m pa ka kache. Ou pa ka kache. Ok? Se sèl devan Bondye. Paske se yon epe a de tranchan. E si pawòl la pa anlve mal la, li k ap detwi m nan, mikwòb la, li pa anlve souye la, li pa anlve enfeksyon an, li pa anlve kontaminasyon an. Pa bliye se yon kouto l ye. Pa bliye se yon kouto l ye. Gen moun ki konn ap fè operasyon, ki pase nan operasyon. Pa bliye se yon kouto l ye. So, sa vle di ke si l pa rive fè w yon byen, si l pa rive ba w lavi, gon lòt bagay l ap fè. N ap tounen pou yon lòt emisyon konesans sou pawòl Bondye. Rete branche pou nou konprann sa yo rele sikonsizyon Bondye bay avèk patriyach nou, Abraram. N ap tounen talè.